Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Kòman nou ye? Nou tout anfòm? M espere ke tout bagay byen ale pou nou. Alò, Ayisyen k Suriname yo fè jalou, di m pa janm salye yo. Donk nou salye endistenkteman tout Ayisyen k ap koute nou around about. Donk Ayisyen yo di alawonnbadè, ok? Around about. Donk Ayisyen ki Suriname, m salye nou avan. Ayisyen ki Ayiti, poukwa pa. Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, ki o Brezil, ki o Chili, ki an Arjantin, ki o Kanada, ki Ozetazini, ki an Frans, e ki nan tout rès mond la, m salye nou. Dakò? Donk, ou konnen kontni nou yo, ce sont des contenus très pédagogiques, kote ke nou bay le tan, dakò, e pou nou valorize le savoir, la culture générale. Malgre m konnen Ayisyen pa renmen bagay sa yo, Ayisyen pa renmen les choses de l'esprit, pa renmen konesans. Donk se bagay grimas, zen ap bouyi. Menm jan dènyèman m wè dam nan, kòman rele ankò, Blondedy ki fè yon pòs, li di Ayisyen renmen twalèt, Ayisyen manje twalèt, se sa k fè li menm. Donk se twalèt l ap fè, paske li konnen Ayisyen ap manje, Ayisyen renmen lè l ap manje twalèt li yo, wè. Donk se pa manti, li di w li rich tou, se paske l ap fè twalèt, wè. Donk sa l di a, e gon pa de verite, paske Ayisyen pa renmen konesans, wè. Ayisyen pa renmen kòmsi konn anyen. Se sa k fè lè yo vin nan yon peyi, si te fi yo ye, gason yo drive yo, wè. Paske yo pa janm mete yo a la konesans. Donk pou yo pa janm a la rechèch pou yo konnen, dakò? Sa k fè Ayisyen pa ditou entelijan, sitou fanm, sitou fanm ayisyèn, dakò? Donk yo pa ditou entelijan, yo pa renmen kòmsi konesans, yo pa renmen kote moun ap pale pou yo omwen aprann. Wè, non sèlman yo lou pou travay, paske dayè l pa nan kilti yo, Ayisyèn yo pa renmen travay pou laplipa. Depi yo rive, woy, peyi te gentan gen twòp fredi, travay te gentan di, moun nan travay te gentan rayi yo. Donk, Ayisyen pa renmen travay, Ayisyen pa renmen disiplin, Ayisyen pa renmen konesans. Dakò? E si vrè ke menm moun ki pretann di yo zanmi w, dakò? Se te komedi, se te komedi m t ap fè, wè, se te bay griyen dèyè m, menm jan yon pakèt vye atis ap fè l, oswa fè komik, fè rizib, ou t ap wè la, chanèl nou yo la, nou pa t ap gen kote pou nou mete moun. Men vi ke se konesans n ap pote pou yo, omwen pou yo konnen, lè yo rive yon kote pou yo ka, kòmsi pa rete bèbè, pou yo pa rete kòmsi, ok, tankou se yon egare. Men Ayisyen pa renmen bagay sa yo. Ayisyen pa renmen konesans. Donk sa k fè m pa flate pyès moun ankò, m pa do bay abòne ankò, m pa fè sa pou yo. Paske Ayisyen pa renmen konesans. Men sa m konnen, mwen menm, gen kote, si w pa gen konesans, ou p ap ka antre. Wè. Gen kote, si w pa metrize yon lang omwen, omwen fransè, anglè, espanyòl, dakò? Dayè tou, ou pa, m toujou di Ayisyen sa, depi w wè w renmen pati, w anvi pati, si w pa metrize yon lang, si w pa gen yon metye, monchè rete Ayiti, pa fè yon pa. E si w pa entelijan tou, paske mond la, donk, mond sa n ap viv la, li apatyen o plis entelijan. Depi yon moun ou pa entelijan, ou p ap ka viv nan mond sa kounye a. Dakò. Avèk la teknoloji, lang, le tourisme. Donk, si w pa metrize bagay sa yo, wè, kòmsi w vle ou gen yon telefòn nan men w, telefòn nan ka pale avè w. Yon pakèt bagay ou ka fè ak telefòn nan. Men pa sèlman bouyi zen, chache zen, chache grimas. Men fò nou aprann tou, mezanmi, wè. Donk, se pa la nou ye. Jodi a la, nou pral pale w de kontinan afriken an. Donk, Afrik, donk, ki se manman tout moun nwa yo, donk, tout afwodesandan yo. Depi se koulè nwa w genyen, donk, ou se pitit Afrik, wè. Donk, nou pa gen manti nan sa. Donk, mwen se Afriken, ou se Afriken, depi w nwa, dakò? Depi se pa blan w ye, zye vèt, wè, zye ble, cheve freny, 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 po lanvè. Donk, depi nen w gwo, cheve w krepi, cheve w grenn, dakò? Donk, se Ayisyen ke w ye. Ou pa ka wont di, pa Ayisyen non, se Afriken ke w ye. Avan nou Ayisyen, nou se Afriken. Dakò? Donk, jodi a nou pral pale un peu de l'Afrique. Nou estime ke n ap fè plizyè videyo jis pou nou kapab fè w konprann, donk, kontèks jeyopolitik e jeyografik kontinan afriken an. Dakò? E Afrik, Kote non sa a soti? Dakò? Donk, avan, kontinan an pa t rele Afrik, dakò? An nou ta di sou tan primitif yo, lè m di w tan primitif se twazyèm milenè avan notre ère, avan Jezi Kris. Dakò? Donk, peryòd sa a te rele Ok, tan dè primitif, sètadi yon peryòd ki te vini dè milye, pou m pa di dè milya dane avan Jezi Kris. Tan sa yo te rele tan primitif. Dakò? Sètadi ke tan, ap pale de Abraham, wè, Noye, wè, w t ap pale de moun sa yo, donk se te tan primitif, dakò? Aprè tan primitif, ou vin jwenn tan antikite. Aprè tan antikite, ou vin jwenn tan mwayennaj. Aprè tan mwayennaj, ou vin jwenn tan modèn. Aprè tan modèn, ou vin jwenn tan n ap viv kounye a ki rele tan kontanporen, oudimwens peryòd kontanporèn. M ap fè yon lòt videyo sou sa pou m ka pale w, pou w konprann, donk, peryòd istorik mond la. Dakò? Sètadi ke chak peryòd, chak yon sèten tan, chak yon sèten milenè, ankò milenyòm, chak yon peryòd de 1000 ou 1000 ane, donk istwa mond la chanje, wè, vin gen lòt sivilizasyon, vin gen lòt, ok, bagay, wè. Men nou ta di ke avan antikite, sa vle di ke sou tan primitif, espas jewografik ke yo rele Afrik kounye a, li pa t rele Afrik, wè. Li te rele Katyopa. Donk, Katyopa a, donk, ki vle di nan lang etyopyen yo, ki vle di le centre de l'univers. Dakò? Se sa ke l vle di. Etyopi, pa bliye ke l twouve l a lès nan kontinan afriken an. Dakò? Donk, lè w pran nan langaj, nan lang etyopyen yo, lè w pale de Katyopa oubyen Kamita, donk li vle di la terre des noirs, Kamita a, oudimwens la terre de tous les noirs. Epi tou, donk, lè w pale de Katyopa, li vle di tou le centre de l'univers. Donk, kote Katyopa sa te soti? Alò, Katyopa sa a, jan m te gentan di li, donk, avan sa k te rele la conquête des musulmans, donk mesye arab yo, lè yo te, avan ke yo te anvayi, ok, espas afriken yo, kontinan afriken an, dakò? Donk, sètadi ke avan, an nou ta di 1639 jiska 700, ok, 700, 639 e 742, dakò? Donk, nan entèval sa a, paske pa bliye lontan, nan tan avan yo, yo te konn kontwole ane, yo te konn fè l an òd dekwasan. Sètadi ke y ap kòmanse, dizon, wi, dekwasan. Y ap sot nan pi gwo, pi gran ane a pou tonbe nan pi piti a. Dakò? Donk, avan, primitif yo, nan tan primitif yo, ok, m di w espas la te rele Katyopa, ki vle di centre de l'univers, dakò? Mentnan, lè mesye arab yo vini, donk an 639 a 712, yo vin chanje non Katyopa a, yo rele l Alkaboulan, dakò? Non, Alkeboulan. Dakò? Alkeboulan nan lang arab la ki vle di Jardin d'Eden, oudimwens paradi terès. Dakò? Alkeboulan. Alkeboulan. Nan lang arab yo, nan lang irakyen an, nan lang mesye Mezopotami yo. Donk, ki vle di, ok, donk, Jardin d'Eden. Alò, pa bliye ke Lafrik, oudimwens Katyopa, le grand Katyopa, donk, nou fè de pi bon revolisyon mond la konnen, ki se l'invention des écritures et l'invention des chiffres. Dakò? Et la révolution agricole. Bon, m eksplike w sa byen. Alò, chif ou ap itilize la pou fè la numérologie, pou fè laritmetik, pou fè, dakò, aljèb, pou fè tout bagay yo. Donk, se lè Kamit ki te envante yo. Donk, lè nou pale de Kamita, donk se tout espas jewografik ki twouve l a lès. Dakò? Ki twouve l a lès e o sant de aktyèl Afrik la. Dakò? Ou jwenn le Grand Congo ki o sant de kontinan afriken an, epi a lès. Donk, se te espas sa a, donk, ki te rele, ok, Kamita. Kamita, m vle di w, li vle di ankò la terre des noirs, ou du moins la terre de tous les noirs. Ok? Donk, men lè mesye arab yo vini, mesye irakyen yo, mesye Mezopotami yo, ki te vin kolonize Afriken yo, donk, ebyen la, yo te vin chanje non Kamita a, oswa Katyopa a, nan sa k rele Alkeboula, ki vle di jaden d'Eden, ou du moins jaden terrestre, ou du moins le royaume. Dakò? Donk, se konsa yo te rele l. Mentnan, apre mesye arab yo fin chite, donk mesye Anpi women, dakò, vin antre nan koze a. Nou pale de Anpi women, donk se te sou nan tan antikite yo, dakò, apati de, dizon, tan Mwayennaj, de 476 jiska 1492, donk jiska peryòd mesye, ok, kòman nou rele ankò, Christophe Colomb, donk ki te vin redekouvri mond la, ki rele la Renesans, ou du moins la redécouverte, dakò? Ebyen la, donk non Afrik la vin chanje, l ap metamòfoze. Avan, se te Katyopa, Katyopa m di w ki vle di le centre de l'univers, e pa bliye m di w Afrik, nou menm nwa, nou menm lè nwa, lè m pale de nwa yo, donk Etyopyen yo, dakò, Ejipsyen yo, epi tout peyi ki twouve yo a lès, dakò, sou kontinan afriken an. Donk, espas sa a, plis avèk lòt espas Mezopotami, lè w travèse Mè Wouj, dakò, tout espas Libi, Iran, Irak, Kowet, Jòdani, dakò, kisa ankò, Liban, Kowet, dakò, Irak, Siri, Iran, dakò, Liban, Jòdani, epi Kowet, espas sa yo ki gen non peyi sa yo te rele lontan Mezopotami. Donk, Mezopotamyen sa yo, avèk Etyopyen yo, donk se nou menm ki envante les lettres, les chiffres, epi ankò la révolution agricole. Se nou menm ki konnen pou la premyè fwa ke nou kapab mete yon grenn manje nan tè pou manje a kapab leve, pou l kapab grandi, pou nou kapab rekòlte l. E tradisyon sa yo tou rete, yo vin yon patrimwàn mondyal, dakò? Se nou menm, se nou les Noirs, les Éthiopiens, les Mésopotamiens, se nou menm ki envante bagay sa. Dakò? Alò, kote non Afrik la soti, se paske sou tan antikite yo, dakò? Antikite, Mwayennaj, donk mesye Anpi Women yo, lè Women, lè Pòtigè, lè Espanyòl, donk pandan yo a la redécouverte, la conquête du nouveau monde, y ap chache, y ap eksplore, enben la, yo chanje, ok, non Katyopa epi non Kamita, dakò, m di w Kamita ki vle di la terre des noirs, Katyopa ki vle di centre de l'univers, epi Alkeboulan ki vle di jardin d'Eden ou ankò jardin terrestre ou ankò le royaume nan lang arab yo, nan lang irakyen yo, nan lang mezopotamyen yo. Dakò? Donk listwa bèl mezanmi, pou sa nou pa mete nou a la connaissance, à la recherche. Bagay yo bèl, l'histoire est belle. Moi, je suis un passionné d'histoire. Hein. M pa ka viv san istwa. Donk, c'est alors que mesye sa yo, mesye italyen yo, mesye women yo, mesye grèk yo, mesye laten yo, donk yo vin chanje non an an Afrika. Men kote non Afrika sa a soti? Donk se pandan ke, pa bliye ke Afrik li menm, li twouve l a lwès sou Oseyan Atlantik, o nò e o nòdès, dakò? Donk, yo gen fwontyè a Ewop. A lwès, Mawòk gen fwontyè a Pòtigal. Ò, lè w pale de Ewop de lwès, ou jwenn Lafrans, Pòtigal, Espay, yo twouve yo a lwès, sou Oseyan Atlantik la. Enben, de mèm, donk, de peyi tankou, ok, Mawòk, Aljeri, Tinizi, yo twouve yo tou ant, dakò, lwès epi o nò. Dakò? Tandi ke lè w pre Tinizi, Tinizi li plis sou mè Meditèrane, li pi pre Lagrès, Lamasedwàn e Litali. Dakò? Donk, kounye a la, lè mesye Anpi Women yo travèse mè Meditèrane, donk yo vin mete pèp kamit la li menm an esklavaj, Afriken yo. Donk, lè yo vini, yo te jwenn, ok, de pèp ki t ap viv nan espas la, dakò? Sa nou pral rele, e pli ta, an nou ta di, Lafrik blanch la. Lafrik blanch la, li twouve l o nòdwès, dakò, de Lafrik. Se peyi tankou Mawòk, Aljeri, Tinizi, epi Soudan. Dakò? Donk, lè Women yo menm, yo vin anvayi, yo fè iripsyon sou kontinan an, yo vin kolonize Afriken yo, yo vin jwenn yon pèp, dè endijèn ki te rete, dakò, o nò. Ki moun yo te ye? Se son dè Afar e dè Igga. Dakò? Afar e Igga se de pèp ki t ap viv la. Kounye a la, lè yo wè yo pa ka pale, yo pa ka konprann lang yo, dakò? De pèp sa yo, kounye a la, yo pran Afar epi plis Igga, epi yo pa ka di l, yo tou di Afrika. Wi, Afriga. Wi. Afriga. Yo pa ka di l, men se Afar e Igga. Dakò? Donk, yo menm yo tou chanje l, piske yo menm yo te petèt gen fòs, yo te gen, ok, se de, kòman nou te kapab di sa ankò, de kolon yo te ye. Donk, yo mete Afriken sa yo an esklavaj, pèp Afar e Igga a, epi yo tou chanje l an Afrika. Donk, depi lò, sou tan antikite ak Mwayennaj, donk yo pa di Kamita ankò, yo pa di Alkeboulan ankò, yo pa di Ketyopa ankò, e Katyopa ankò. Donk, tout moun di Afrika, dakò? Men, se te yon pèp ki te rele Afar e Igga ki t ap viv aktyèl kote ou wè Mawòk ye a, Tinizi, Aljeri, Soudan, dakò? Ki twouve yo, ok, au sud et à l'ouest de l'Europe, dakò? Donk, lè w di au sud, tankou lè w jwenn Tinizi, Soudan, peyi sa yo pi prè mè Meditèrane, epi depi w di mè Meditèrane, donk ou jwenn Lagrès, dakò? Ou jwenn Lamasedwàn, Atèn, donk ki se kapital Grès, donk ou jwenn, ok, Itali, dakò? Donk, se te sivilizasyon italyèn, dabò, sivilizasyon grèk e sivilizasyon italyèn. Donk, se mesye sa ki te kolonize, dakò, mesye afriken sa yo ki vin chanje non Afrik la, dakò. Men Afrik pa t rele Afrik. Donk, nan tan primitif yo, m di w l te rele Katyopa, ki vle di le centre de l'univers, dakò, ou di mwens ankò, ki vle di, donk, la terre de Dieu, terre des Elohim, terre des Eloah. E aprè, m di w, lè mesye arab yo, lè mesye, kòman w ta di, mezopotamyen yo menm, donk, yo travèse mè Wouj, dakò, yo antre ann Etyopi, yo antre Ejip, ki twouve yo o nò e a lès de kontinan afriken an. Donk, ebyen, sa yo fè, donk, yo chanje non Katyopa oubyen Kamita, pèp la te rele Kamit, ki vle di homme de Dieu, homme noir, dakò, ou fils de Dieu, dakò. Epi la, yo chanje l an Alkeboulan, ki vle di, sa vle di ke Afrik tèlman te bèl, tèlman kòmsi gen bèl peyizaj, gen tout animo, dakò. Afrik, kontinan afriken an gen, menm si se kontinan ki pi rich la nan tout sans. Gen de espès, ok, zannimo pou ta jwenn sou latè, se an Afrik pou ale. Dakò? Afrik se yon peyi ki rich an sousòl. Dakò? Donk, gen anpil min, anpil richès, dakò? Anpil richès souterèn. Gen anpil, kòmsi, anpil de mè, wè. Donk, ki kouwone peyi a. Afrik se yon trè, trè, trè bon kontinan, wè. Donk, omwen, ou gon ide. Donk, kote non Afrik la soti. Men kounye a, briyèvman, nou pral di w kòman peyi a limite la, wè. Ok, donk kontinan afriken an li menm, li bòne o sid. Dakò, o sid de Lewòp, dakò? Sa vle di ke o sid, ou jwenn peyi tankou, ok, nou ta di ke Soudan, ok, ou jwenn ankò Libi, ou jwenn ankò Tinizi, Mawòk, donk peyi sa yo, yo antre sid e lwès, dakò? Epi li bòne, dakò? O sid, ok, a lwès pa Oseyan Atlantik, se sa k fè Mawòk gen fwontyè avèk Pòtigal. Ok, sa k fè tou, Mawòk li twouve a lwès, ok, à l'ouest de l'Afrique. Dakò? E tandike peyi tankou, ok, Libi, ok, kòman peyi sa rele ankò, Libi, ok, Tunizi, yo tou pre Itali, o sid. Dakò? Tandike a lwès, Oseyan Atlantik, a lès, ou jwenn Mè Wouj, dakò? Lamè Wouj, ou jwenn tou pre Ejip, tou pre Etyopi, ou antre nan peyi Mezopotami yo, tankou Iran, Lirak, ok, Iran, Irak, Kowet, dakò? Liban, Jòdani, Lasiri. Donk, espas sa yo kounye a, lontan li te rele Mezopotami, dakò? Men, donk, Afrik twouve l, ok, à l'est de l'Asie, au sud de l'Europe ou à l'ouest de l'Europe, tandis que au sud, anba anba nèt, donk ou jwenn Oseyan Endyen, kote Afrik di Sid ye a, dakò? Donk se trè enpòtan. Ebyen, e lè w pran tè plis dlo, ti zile, rivyè, tout peyizaj, tout sa Afrik genyen, li reprezante 30% nan glòb terès la. Afrik la, lè w pran tè plis dlo, tè emèjan, tè emèje plis dlo, dakò? Donk, yo anglobe 30% sou glòb terès la, dakò? Donk, li gen yon sipèfisi de 30 415 000 kilomèt kare. Donk, dizon 30 415 873 kilomèt kare, dakò? Sa vle di deja dlo plis lanmè, plis il, plis rivyè, plis tout bagay nèt, ebyen, Afrik reprezante 30% glòb terès la, tandike lè w pran san, pa gen dlo, san anyen nèt, sèlman tè, li reprezante 6% sou glòb terès la. Dakò? Donk, Lafrik gen yon popilasyon ki evalye antre 1 milya 200, 1 milya 216 milyon anviwon, wen. Dansite demografik li, li gen 44 abitan pa kilomèt kare. An tou gen 63 peyi, wè. Afrik gen anviwon 63 peyi ladan, dakò? E ke, epi tou Afrik, dakò? Donk, reprezante, an nou ta di, yon tyè nan patrimwàn lengwistik mond la. Sa sa vle di? Sa vle di ke an Afrik, yo pale plis ke 7000 lang avèk dyalèk. Dakò? Tande byen, wi, an Afrik, nan kontinan afriken an, wi. Donk, nou remèt rekò sa. Pa gen lòt, pa gen kontinan ki ka fè l, non. An Afrik, yo pale plis ke 7000 lang avèk dyalèk. E m pral fè emisyon sou sa. M kwè se, premyèman, se Nijeryen yo ki pale plis lang. M kwè yo pale anviwon 514 dyalèk avèk lang. Apre, ou jwenn Santrafrikèn. Dakò? Ki pale anviwon 120. E, donk, se konsa. Donk, m ap pral fè yon lòt emisyon sou sa, pou nou pale w. Afrik la, se pa ti koze, wi. E donk, se konsa, e yo pale anpil lang, wè, men sa k plis koni nan lang yo pale an Afrik yo, donk, se larab, lafrikaans, lang amharik, le lingala, le somali, le swahili, le yoruba, le zoulou, wè. Donk, se lang sa yo ki bokou plis popilè an Afrik. Men sa pa vle di ke yo pa pale lòt, non. Yo pale anpil lòt, men se sa yo ki plis gen pwa, wè. E, donk, nou kanpe la paske videyo a long. M estime ke ou dwe konn Afrik, paske Afrik tèlman se yon bon, se tèlman yon bon kontinan ki rich nan tout sans. Nou rich nan sa k konsène lang, nou rich nan resous natirèl, nan richès souterèn, dakò? Epi tou, pou bay fè touris, pou bèl peyizaj, Afrik se pi bèl kontinan ki egziste. Se kontinan ki pi rich nan tout sans. Se la nou gen tout espès zannimo yo, ni nan lanmè, ni animal akwatik yo, animal terès yo, en. Donk, gen de espès zannimo pou jwenn sou latè, pou jwenn sou glòb la, se an Afrik pou ale, dakò? Donk, nou kanpe la, nou estime ke videyo sa a, li trè, trè bon, trè itil, trè enpòtan, donk, pou, ok, konnen ki sa k Afrik la, dakò? Nou estime ke n ap pot lòt videyo pou ou, e ofiramizi pou w kapab konprann Afrik, ou menm ki gen mwayen ou ka al eksplore Afrik, al fè touris, wè. al vizite yo pou konn kot gran paran w soti, donk li t ap bon. Donk si w ale pou al eksplore. Tchaw, a la pwochèn pou yon lòt videyo. Jan m pwomèt nou deja, donk nou pral fè anpil videyo sou peyi Afrik pou kapab konnen l plis davantaj. Dakò, tchaw, mèsi, a la pwochèn.